Depi w wè moun nan fèt an janvye oubyen fevriye mesye pwoblèm wi. Poukisa? Moun sa yo tripotay, yo fèzè, yo soumoun e yo manje anpil. Moun sa yo pa janm pa malad non. On sèl kou yo konn gen fyèv, tèt fè mal, vant fè mal, dyare e yo gen vomisman. Lakay moun sa yo toujou koule, lè w wè lapli ap tonbe, se deyò a yo sòti pou y al pare lapli a anba pyebwa a. Sa k pi mal la, yo pase krèm anpil. Gwo lè m kanpe nan mitan 10 moun ki fèt an janvye, se tankou se nan yon bwat kreyon koulè m al antre. Sa misye gen la maten an? Se pa fasil pou w wè yon moun ki fèt an fevriye polisye non. Se swa yo vòlè oubyen yo malfektè. Wi. Gwo lè m fè yon moun ki fèt an fevriye kado yon boutèy pafen, men m te bliye di l kijan pou l sèvi avè l. Kareman li pran l, li vide l nan yon bokit dlo pou l al rense rad li. Li panse se yon mistolin wi. Pa enmède l! Moun janvye yo, se moun ki kout anpil wi. Menm kamyonèt pou yo monte, se echèl yo pran. Pa enmède l! Lè w wè moun sa yo ap fete menm, se pa bagay pou w wè non. 2 sachè pen, 17 grenn pòpkòn, 3 bonbon sèl epi yon bidon dlo. E wòlò e! Baba!